sou antèn Radyo Tele Ginen. Sa m pral di la pa angaje ni jounalis yo, ni radyo a, ni PDG a. Ou wè peyi an bloke? Sa k bloke peyi an? Ban m ban nou sa k bloke peyi an. Ou konnen bagay gaz lan, te gon konfli, sektè ekonomik lan te pèdi yon ti kras nan pwofi yo te fè. Yo te pèdi mwatye nan pwofi yo konn fè. Kounye a, yo di fò Leta ba yo ti kras yo te pèdi an, plis fò yo double l pou yo. Men pwoblèm nan wi pèp ayisyen. Tout sa w wè k ap fèt la a, e pa kesyon moun ki gen zam sèlman non. Ou wè, yo ouvè koulwa pou y al pran gaz lan. Lè yo rive, machin yo rive, mesye ki kontwole gaz yo di yo p ap bay gaz la. Alòske moun konnen se sèlman koze bandi, koze moun ki gen zam, e pa sa sèlman non. Sa k fè nou pa gen gaz? E pou peyi a konnen sa. Bon, ann pran egzanp. Ki sa k bare moun Jeremi, moun Okay? 1, èske gen moun ak zam apre Kafou? Non. Èske gen moun ak zam apre Nò? Non. Ebyen, ou wè gon pwoblèm? Se pa sèlman kesyon zam non, se mèt gaz yo ki bloke peyi an. Paske yo di, fò yo ba yo mwatye kòb yo te konn pèdi an, plis fò yo monte gaz lan, ankò fò yo ba yo mwatye, o fò yo double sa yo te konn pèdi nan gaz lan. Men pwoblèm nan wi, sèlman sa wi. E sa ki fè tout bagay wè la a wi. M pa vle denonse pou m bay non, m pa renmen fè sa, men pwochèn emisyon m ka avèk non, Radyo Tele Ginen m ap bay non. Ebyen, m te vin la a, m kwè li enpòtan m vin Pòtoprens pou m te ede peyi an, pou m ede pèp ayisyen an, e m fè tout sa m konnen, an pasan Fon Petro Caribe. Jodi an, m ap di nou tou, gon travay m ap fè nan tout mond lan, m ap lave vizaj peyi an, paske nou te grenadye tout kote nou te pase, yo fè nou tounen vanipye jodi an, sa ap fè nou kòm moun, se yon bagay ki ta dwe menm rive bèt, ebyen mwen menm, m ap eseye lave vizaj peyi an pa rapò demach m ap fè yo, m koumanse pale avèk anpil peyi nan kontinan azyatik lan, m pale avèk anpil peyi nan kontinan ameriken an, sitou o nivo Amerik Latin, Amerik di Sid yo. M ap pale avèk Ameriken yo tou, fò m di nou sa, m ban nou verite an. E m ap pale avèk anpil lòt peyi, e pi gwo moso an, se nan mitan oubyen se nan kòmansman mwa desanm nan, m pral nan kontinan afriken lan, m pral wè plizyè peyi, plizyè dirijan, m pral retabli relasyon Ayiti avèk plizyè peyi nan kontinan afriken an. Nou menm, se yon zèl nan kontinan afriken an, se yon zèl ki tonbe nan Amerik, e nou rekonèt Afrik se orijin nou, se rasin nou, nou pral tounen vè Lafrik. Anpil moun te panse peyi afriken yo se peyi ki pòv, non, yo pa pòv pèp ayisyen. Okontrè, se peyi ki ekstrèmman rich, ebyen, nou pral retabli kontak nou avèk yo. Se pa yon kontak diplomatik ke nou pral fè pou n di rapid, non. M pral ranje koze m, menm jan nou ranje koze peyi Dayiti avèk anpil peyi, e nou pral tou ranje koze nou avèk kontinan afriken an. Se demach sa yo n ap fè. Epi tou, se pa lè eleksyon fini, m al nan eleksyon nou pase, nou pral di kisa nou pral fè. Non. Nou gentan ap chèche lajan mete la, nou gentan ap chèche teknoloji mete la, nou gentan ap chèche tout sipò mete la, otomatikman peyi an rive yon kote, nou gen sa pou n di, n ap fè tout sa nou konnen pou n retire peyi a nan sa l ye la a.